la finance et la culture. Ici, nous explorons tout comment vivre pleinement notre vie sur terre tout en gardant les yeux fixés vers le ciel. Chers amis, préparez-vous à réfléchir, à débattre et à vous inspirer. Parce qu'ici, on parle de tout ce qui compte sur terre avec le regard tourné vers le ciel. Et on démarre. Yon lòt fwa, nou salye tout zanmi yo ankò. Nou di ou mèsi. Mèsi pou fidelite ou avèk show sa. Mèsi pou jan ou menm ou kontribye pou ede nou avanse. E mèsi à nos fidèles internautes ki ap pataje, like, kòmante e ki ap ede travay sa rive pi lwen. E jan nou toujou di l la, kèlkeswa fason pa w pote yon kontribisyon, li konte, li ede travay sa avanse pi devan. E aprè midi an ankò, se sèlman mwen menm ki la, men m p ap sispann remèsye e Ricardo e Widler ki yo menm nan kizin nan ap pote e les manœuvres techniques pou pèmèt ke aske show sa rive lakay ou, ki pèmèt aske ou menm ou kapab swiv show sa sou diferan platfòm medya sosyo yo. Être haïtien et chrétien, est-ce que cela colle? Est-ce que ça colle? It is possible to be Haitian and Christian? So, se sijè sa nou pataje sou epizòd pase a. Nou te di jodi a n ap wè, n ap kontinye avèk sijè sa. E se dezyèm pati jodi an, se dezyèm pati an nou pral eksplore, piske nan yon sèl, jan n te di a, nan yon sèl samdi an, nou pa ta ka eksplore tout e pwofondè sijè sa, piske se yon sijè ki fè deba, li fè koule dè lank, e anpil moun jodi an ap kesyone, anpil remiz an kesyon sur krisyanite, e sou relijyon, sou Ayisyen kòm pèp, kòm pèp nwa ki pran lendepandans li nan gwo goumen li te lanse avèk blan franse ki ta pral pèmèt an 1804 nou ta pral devni premye nasyon nwa ki pral lib e ki pral endepandan. Se te yon gwo chòk, e piske sa ta pral chanje lòd mondyal, e paske alepòk lesklavaj te konsidere kòm motè ekonomi tout yon seri de peyi, sitou peyi rich yo, peyi blan yo, se te motè ekonomik lan. Men, pa bliye ke samdi dènye nou te di ke blan yo oubyen sitou les occidentaux, se pa yo menm ki vin avèk lesklavaj, yo pa envante lesklavaj. So, yo vin jwenn esklavaj te deja la kòm yon zouti ki rapòte pèp, ki rapòte moun, tout moun te gentan gen esklav. Lòm te gentan redwi lòm an esklav. Toutes les grandes civilisations de l'Antiquité oubyen pase tout yon seri de tan w ap wè l'esclavage a toujours été egziste, lòm te toujou yon lou pou lòm, lòm te toujou asèvi lòm, lòm te toujou ap eksplwate lòm, tout pi gran yo te toujou ap eksplwate pi fèb yo. Pa t janm gon pi fèb ki te rete bò kote yon pi gran e ke pi gran te trete l avèk respè, pi gran te trete l avèk diyite. Non, sa pa janm egziste. Sur la terre, rapò de fòs yo fè ke depi gen yon nasyon, depi gen yon fòs ki pi gran pase yon lòt fòs, li tand a Li tand a asijeti lòt fòs sa a ki pi piti an, piske pa gen nan, nou konn di nan bon kreyòl, de kòk pa goumen oubyen pa kowabite nan menm baskou. Depi gen yon baskou, depi gen de kòk, sa k pi gran an, se li k ap rete, sa k pi fèb la, li sipoze kite baskou a. So, sur toute l'étendue de la terre, se te toujou konsa l te ye. E jodi an, pa egzanp, youn nan kontinan ki pi fèb e ke yo plis eksplwate, se te Lafrik. Men a un moment donné, l'Afrique n'était pas le continent la plus faible. Lafrik se te okontrè youn nan kontinan, piske se de, Lafrik, yo rele l the motherland, se li menm, se li menm ki mè tout lòt tè yo, piske la kreyasyon, oubyen si nou ba, ya, si nou baze sur la création, si nou baze sur le Dieu qui a tout créé, n ap wè kreyasyon an li kòmanse an Afrik. Oubyen si m ta di Jaden Dedenn nan, li te pozisyone l, pozisyon jewografik li, se te an Afrik li ye, si w ale, w al gade sèten pasaj e ki dekri jaden an avèk des cours d'eau, des fleuves ki te ladan l, ki te antoure l. Pa egzanp, le Nil se youn nan flèv, e si w ale nan Jenèz premye, w ap wè, ki te travèse jaden an, ebyen, jis ki kote flèv sa yo ye, w ap wè tout kou do sa yo, tout gran flèv sa yo, se te an Afrik. Cela prouve que, sètènman, Lafrik se te la mère de tout lòt espas terès. Se kontinan mè la. Kounye a la, piske yo te kontinan mè, yo menm tou yo te adone a pratik sa. Pran lòt pèp mete an esklav. Nou sonje la civilisation égyptienne la plus grande à l'époque, premye peyi ki pi gwo sivil, ki gen te pi grann sivilizasyon, se te Lejip. Se jan nou te di l samdi dènyè, Lejip se te yon peyi nwa, se pa t yon peyi koulè sa nou wè l la. Mentenan li mikse, lèzarab epi avèk plizyè lòt pèp vin fè, vin ba nou lòt kalte Ejip, men Ejip, oubyen si n ale nan alepòk dè farawon, Lejip se te yon peyi nwa. Kounye a la, Lejip te soumèt dotre pèp a lesklavaj. So, lesklavaj te toujou egziste. Nou p ap dedwane moun ki ap fè esklavaj. Jodi an, jan yo wè esklavaj lan, se pa konsa yo te toujou wè l. Li pa t gen, lòm pa t gen tout, m ta ka di, se kòmsi lòm pa t gen tout valè sa. So, yo te dakò a yon moman done, tout moun te dakò ke yon moun kapab redwi yon moun an esklavaj. Se te yon bagay ki te toutafè nòmal. Jodi an, gras avèk la sivilizasyon, lè tan modèn, nou pral vin wè, se bagay sa pa t bon. Men atansyon, lesklavaj n'a pas toujours été vu en tant que tel. So, esklavaj pa t toujou yon move bagay, selon jan ou te ka konsidere li, oubyen ou te ka plase l nan òd kwonolojik mondyal la. W ap wè, a dè moman done, se te toutafè nòmal, depi w ale w al kay pèp la, w al batay avè l, enben, ou se toutafè nòmal pou redwi l an esklavaj. Samdi dènye a, nou te pale, pa egzanp, nou te pale de rasin epi de idantite ayisyèn. Nou wè kote Ayisyen soti Ayiti, oubyen Ayisyen, nou menm nou se pèp ki soti ann Afrik, yo pran nou nan divès peyi afriken e yo te mennen nou sur le négrier, ou konprann? Aprè ke lèzespanyòl ta pral fin vrèman fini avèk Tayinos yo, ki te yo menm ki te okipe tè la, oubyen sa n te rele Endyen an, ebyen yo pa t jwenn moun ankò pou te travay tè a, piske lè Franse ta pral vin bat Endyen yo, ta pral vin bat Espanyòl yo, e yo menm, se yo menm ki ta pral chache lè Nwa d'Afrik, ki ta pral chache ti nèg nwè ann Afrik pou vin mennen sur les plantations de Saint-Domingue pou te vin travay latè, pou te vin kreye richès peyi Lafrans. Kounye a la, kesyon nou poze jodi a, poukisa kesyon sa a vini? Se par le fait que nan yon kontèks istorik nou pral wè ke Lafrans pral itilize la religion, li pral itilize le christianisme comme la religion pou li fè ke e non sèlman konkeri tè a, asijeti moun yo, e li te itilize l tou pou ke li fè moun yo rete nan esklavaj la, se yon esklavaj ki te dwe aksepte pa lòm nwa, li te dwe dakò ke li fè toutafè sans. E an 1685, Kòd nwa la, le fameux code noir, kriyèl kòm li menm sèl, yo ta pral itilize l pou fè de trèt imen. Menm jan yo ta pral pran Labib, yo ta pral pran de zouti sa yo, ta pral gen kòd nwa la, e ta pral gen Labib, yo ta pral itilize Labib pou te moutre ke nèg nwa a li fèt pou l sèvi blan. Alò, nou te vrèman gade ke se te yon trè movèz entèpretasyon, se te yon trè movèz itilizasyon ki ta pral fèt, piske mwen li Labib menm jan avèk ou menm k ap gade m la, bann gwo entèlèktyèl, mwen li Labib osi byen ke nou, e m pa janm wè yon kote Labib janm te di konsa pou nèg te esklav nèg. Pa janm gon kote Labib te di pou oubyen moun nwa te esklav moun blan. Li pale sètènman de lesklavaj piske nou di lesklavaj n'a pas été vu kòm nou wè l jodi an, se pa pòte sa l te genyen. Labib sètènman pale de esklavaj, men m pa janm wè yon kote nan Labib li te di pou nèg nwè aksepte sèvi blan. Non, non, non. Sa, mwen mete yon moun an defi, vin moutre m yon pasaj kote Labib te di pou nèg nwè. Fòk ou, e fòk ou vrèman, fòk nou dakò sou sa. Fòk ou, nan pasaj la, fò w moutre m kote Labib di se pou lèzòm nwa yo sèvi lèzòm blan. M pa janm wè bagay konsa nan Labib. So, jodi a se sa, se avè l yon seri de nèg ap itilize pou moutre ke Labib lan te kosyone, Jezi Kris te kosyone lesklavaj, se kòmsi se Jezi Kris menm ki te voye blan franse t al chache nou ann Afrik pou vin mennen nou esklav. Oubyen Jezi Kris te aksepte ke nèg blan te redwi nou nan esklavaj. Kounya la, jodi a li gon lòt deba ki pi pwofon pou l Ayisyen. Ayisyen jodi a, li ale pi lwen pou l di, si Ayiti pa devlope, se le christianisme, se la religion chrétienne. Oubyen nèg yo pwente du dwa kareman yo di se legliz. Nou pral wè kèk ti bagay e nan deplèz a sè mesye, mesye ki konn li byen yo, e mesye ki vrèman konn li yo, ki di yo se pi gwo entèlèktyèl peyi a genyen an, mwen dezole, men nou pral argumante e pou nou pwouve ke sa nou di an se pa vre. Se pa vre ditou. Pa gen okenn rapò ant lafwa ke yon moun pratike avèk devlopman yon peyi. Lafwa yon moun pa chanje anyen nan nati moun nan, nan kilti moun nan, nan nasyonalite moun nan. Je suis resté haïtien et chrétien. Je suis haïtien dans l'âme. D'abord par la couleur de ma peau. D'abord par l'ensemble de mes pratiques, par ma culture, de par ma culture. Mwen se Ayisyen, m pale kreyòl, m manje manje kreyòl yo, mwen fè tout bagay mwen tankou Ayisyen, m abiye tankou Ayisyen, m mache tankou Ayisyen, m pa rejte anyen nan kilti mwen. Kounye a la, certains ont tendance à dire que le vaudou c'est la culture haïtienne. Non, le vaudou c'est une pratique spirituelle. Nou chak kòm moun gen dwa pou nou fè chwa de kisa n ap pral pratike dans la spiritualité. Le vaudou pa kapab la culture haïtienne. Le vaudou se yon eleman de la culture haïtienne. Men se yon bagay ki tèlman abstrè, paske li pa tankou manje. Se la spiritualité, se la fwa. Se pa, e pa tankou jan m abiye, jan m koupe cheve m. Le vodou diferan. Se de pratik espirityèl ki an rapò avèk la fwa, a la spiritualité de l'homme. Non la, ou pa ka chita sou sa pou di yon moun kretyen, oubyen pou di yon moun ayisyen, oubyen l pa ayisyen pa rapò a sa fwa. Fwa li pwofese pa gen okenn rapò. Kil swa vodouyizan, kil swa kretyen, ke li al konfese nan relijyon mizilmàn, endouis, nous avons des Haïtiens éparpillés sur toute l'étendue de la terre. M si e sèten nan tout peyi sa yo nan ale n ap jwenn Ayisyen, e lè Ayisyen yo rive nan kilti sa yo, an jeneral yo fè yo, dèfwa, yo fè yo manm de relijyon peyi a pratike a. Se, menm si anpil fwa m rekonèt Ayisyen an al nan relijyon an se pou an kèt dopòtinite. Menm pou Ayisyen an Ayiti, anpil Ayisyen al kretyen, se pa paske Ayisyen an ni kwè nan Jezi Kris, ni kwè nan valè kretyèn yo. Ayisyen al konvèti pa rapò aske l ap chache myezèt. Li an kèt de myezèt. Sètèn fwa, se yon legliz ki vin nan zòn nan la, ki fè lekòl, ou wè, pastè ap bay manje, blan ap bay kay, blan ap bay jaden, blan ap bay bèt, blan ap bay kòb. Oh, Ayisyen ap konvèti. Ayisyen ap konvèti pa pil e pa pakèt. Sèvis devanjelizasyon sa yo, yo ta di yo rapòte anpil nanm. Men, dans les faits, yo pa kretyen. Se menm jan an, yo kontinye menm pratik lan, puiske le français, le mèt fransè sa l te egzije, yo te egzije la religion catholique. Ou konprann, yo te di fòk esklav la, li te pratike relijyon katolik lan. Dayè nou toujou di le katolik, legliz katolik li te alye l o kan konkeran pou yo te evanjelize. Se te sou fòm sa yo te ale, sou pretèks sa. An reyalite, se te pou lejitime la dominasyon kolonyal. Se te legliz ki te, legliz katolik ki te fè tèt li. Legliz katolik te fè tèt li, ebyen, konplis. Pou l di, ebyen, paske, atansyon, le pap te gen enterè l nan bagay sa yo tou. Lè legliz katolik ale, oubyen lè nasyon sa yo ale, sitou nasyon katolik yo, paske lè peyi zewopeyen yo te an majorite e peyi katolik, lè yo te ale, apa de Langletè, e Lirland, yon seri de peyi konsa, bon, ki tou plis, ki toujou nan pati anglikan nan, e oubyen si nou pran Larisi ki te domine pa lèzòtodòks, Lagrès, lèzòtodòks, pou sèten, men, apre sa, pifò peyi yo, si w pran Lespay, si w pran le Pòtigal, si w pran Lafrans, se te sitou de peyi katolik, Lalmay pral vin avèk le pwotestantis, pral vin plis pwotestan. Ou konprann? Men, si w pran peyi sa yo, yo menm yo te plis nan katolik lan. E lè yo te ale fè konkèt sa yo, le pap te genyen se biten, yo te gen enterè yo nan richès peyi a sa yo al eksplwate yo, le pap te jwenn afè pa l. So, legliz katolik s'est enrichie de kriyote sa yo, de krim sa yo, nèg sa yo te konn pratike yo. Gen anpil richès nou wè la nan legliz katolik oubyen si nan ale a Wòm, m pap kritike legliz la, je parle de la vérité. M pa vin la pou m vin choute sou legliz, men la vérité se bagay, se lè fè istorik yo la, legliz katolik pa ka anlve yo ankò, si w al a Wòm, w ap jwenn tout gran richès ki Bazilik Sen Pyè, tout yon seri de gwo bagay, pyè presye, yon seri de bagay presye ki konstwi bagay sa yo, se bagay ti peyi sa yo. So de moman te fèt, de kwazad te fèt, yo te di yo pral evanjelize les barbares, des nations barbares, men poutan, lide dèyè se te la conquête des richesses. So, nèg nwè a pral di tèt li, li pa ka kretyen. Ann Ayiti, apre endepandans nou, endepandans nou pran, nou gen anpil ouvraj ki montre sètènman la religion chrétienne li te au centre de la liberté oubyen de la guerre pour la liberté d'Haïti. Kontrèman avèk sa vodouyizan yo vle fè konprann. Men si nou regade tout tèks endepandans yo, des textes écrits par Boiron Tonnerre, des ouvrages nèg yo te ekri, yo montre klèman se te la religion chrétienne. Se te nan Bondye kretyen an yo te kwè e se te avèk li. Byenke nou di lesklav, esklav yo te pratike sitou pou sèten le syncrétisme, men pa t pou Desalin. Desalin pa t vle wè bagay sen sa. Men yo te pratike, anpil ladan yo te pratike le syncrétisme. Syncrétisme lan sa l ye, se yon melanj, se yon miksaj. Oke, piske mèt blan an di nou, fòk nou pratike le christianisme, si yo fè l le maten, epi le swa, yo al rele les dieux africains, les esprits, pa les dieux, oubyen bon, jan w vle l, les esprits africains ki te akonpanye yo, les esprits africains ki te ap domine yo, ki te avèk yo, se yo menm. Bon, men sèlman mwen menm, m t ap yon ti kras pi entelijan si m te nan, paske nous avons été en Afrique, sur nos terres, servant ces dieux, kounye a si dye sa yo te kite yo pran nou, yo sot kote avèk nou, yo vin mennen nou nan yon lòt peyi, m pa wè kòman m pral kontinye rele dye sa yo ankò. Poukisa m pral rele yo, piske dye sa yo parèt fèb pa rapò avèk dye blan yo. M pa konn ki dye blan yo te genyen, men kanmenm, si w ap rasyonèl avèk mwen, ou konprann? Si n ap chita sur la rationalisation, n ap dakò ke dye blan yo sanble te parèt pi fò, piske yo te gen otorite, yo te gen pouvwa pou yo ale ann Afrik, pou yo te redwi dèzòm, lèzòm afriken an esklavaj. Byen ke nou p ap, paske anpil fwa, Ayisyen an renmen rale orijin afriken pou l di l fyè. Men gon yon lòt otè ki di, nou pa dwe bliye, ce sont nos frères africains qui nous ont vendus, hein. Paske e pa t blan ki te konn al lapèch nou non. Fò n pa bliye sa. Blan an, e pa li ki te konn al peche nou non. Se frè afriken nou te genyen menm, se kouzen nou yo, kouzen afriken nou yo wi, ki te pran granparan nou. Se te nèg te konn vann nèg wi. E nou di, bon, nou pa dakò avèk vye adaj sa ki di, se depi nan Ginen ti nèg ap trayi ti nèg, men se vre, se laverite. Bien sûr, nou dwe chanje, nou dwe chanje sa. Men laverite, se ke nos frères africains ont vendu nos ancêtres. Sa se laverite. Les frères africains, se yo menm ki te vann zansèt nou yo. Se yo menm ki te lapèch. Se yo ki te konn al peche zansèt yo. Se Afriken an k al peche lòt frè afriken tankou yon bèt sovaj. Epi sa k pi fò a pran pi fèb lan, li mare l, li antòtye l, epi l al sou mache a avèk li. Dans les ports, se la Fransè yo te vini. Fransè yo, ki mal yo te fè? Yo te jis gen kòb, epi y achte yon betay. Y achte yon bête de somme. Men qui nous avait réduit comme bête de somme, se te nos frères africains. So, pandan n ap pale de tout fyète nou genyen de yo a, men fò n raple yo, fò n pa bliye raple nos frères africains, si nous sommes passés de l'Afrique à la Caraïbe, oubyen à l'Amérique, jis nan yon ti kwen nan Amerik la ki rele les Caraïbes, oubyen les Petites et les Grandes Antilles, se vous qui êtes responsable. Paske se ou ki te vann, e ou ki te vann zansèt nou. Se pran w te pran papa nou, ou t al peche papa nou. Se paske w te pi fò, swa w te chèf tribi. Ou konprann? Les chefs des tribus, sa yo te fè, yo te ale antre nan tribi yo a, yo pran nèg anndan tribi yo a, yo vann li pou lajan. Sa se laverite. Nou n ap vann tout fyète nou gen de Lafrik, men nou sanble bliye pou nou di, pou n raple les Africains, paske si n ap di les Occidents genyen dè dèt anvè nou, hey, egalman Lafrik genyen dè dèt anvè nou. Lafrik genyen dè dèt anvè nou. Pa bliye, si m ta gen yon frè oubyen nou ansanm de frè, epi nou genyen pitit frè nou ki pi fèb, swa frè nou pi malere, nou ale nou pran pitit li. Nou pran pitit li, nou bat li, oubyen kèlkeswa sa nou vle, nou fè paske nou gen plis fòs, nou pran pitit frè nou an. Oubyen nou pran frè nou. Nou mare l, nou vann li kòm esklav, nou an pati gen yon pa de responsabilite nan malè l. Si l ale l rive kote l rive a, y al trete l antanke tèl. Si y ale y al demoute l, y al koupe tèt li, Lafriken, frè afriken ki rete an Afrik yo, yo responsab tou, otan ke lè blan. N ap dedwane frè afriken nou yo. M pa janm wè nou pale de sa non. Ah non, men m pa janm tande nou pale de sa non. Nou pa janm pale de responsablite frè afriken nou yo genyen. Paske se yo, se yo ki te lapèch, e yo ki te peche gran paran nou. Se yo ki te antòtye yo, se yo ki te al sou, e yo ki te mennen nou kòm bèt, gran paran nou kòm bèt, mennen yo nan pò yo pou fransè te vin achte. Fò nou di sa tou hein. So, legliz katolik oubyen legliz an jeneral pa gen tout, oubyen lè fransè pa gen tout pa de responsablite a. Paske kèlkeswa moun ki di men koulèv la, oubyen moun ki touye koulèv la, tout moun sa yo, yo responsab lanmò koulèv la. Cette vérité, vous ne le parlez, ou pa pale l. Paske ou bezwen kenbe sèlman pou ka mete an valè espri vodouwès ki d'Afrik yo, nou fè kòmsi nou kache, sitou mes frères vodouizants, nou fè kòm, nou kache bagay sa. Nou fè kòmsi nou bliye ke nos frères africains nous ont vendus aux Français. Nou bliye bagay sa. Fò n pa bliye l. Pandan n ap chache tout lòt bagay yo, fò nou raple Afriken an, si jodi a la nou la an Amerik, nou pase tout peripesi sa, se ou ki vann nou. Si w te gen yon frè w ki te fè w sa, ki te fè w mal sa, m kwè ou pa t ap janm bliye di frè a, wè kote m ye a jodi a, sitiyasyon m ye la jodi a, se ou ki mete m nan sitiyasyon sa. Ebyen nos frères africains, yo responsab tou pou kote nou ye a. Alò, nou di le christianisme, Krisya, sa Jezi Kris te enstore kòm legliz de Jezi Kris. Legliz de Jezi Kris ki te yon enstitisyon ki t ap pwone la libète. Legliz de Jezi Kris se te yon enstitisyon ki t ap di pi fèb yo gen yon espwa pou nou. Alòske yo pral itilize l kòm relijyon de soumisyon, pral fè dè esklav, yo pral jis kontante yo pou yo obeyi avèk mèt yo, yo pa ka remèt an kesyon, pa ka poze mèt yo kesyon, epi vwala, bagay sa pral mennen nou nan yon sitiyasyon kote l Ayisyen li wè tèt li kòm yon moun ki pa dwe melanje avèk relijyon kretyèn nan, puisque la religion chrétienne a été servie comme outil pou te soumèt li nan lesklavaj. Ebyen, olye ke Bondye te yon Bondye liberatè, li vin parèt, nèg, mesye blan yo vin fè Bondye parèt kòm yon Bondye d'esklav. Alòske yon Bondye k ap pwone lalibète, men poutan li parèt tankou yon Bondye k ap soumèt moun an esklavaj. Alòske Bondye di, J'ai créé l'homme à mon image et à ma ressemblance. Si Bondye di l kreye lòm, li pa di l kreye blan. M wè n ap, nou anpil nan nou ap frape nan Bib la, epi nou pran sa k mezi ki bon pou nou yo, kote nou ka tòde vèsè yo, ou konprann mesye, mesye entèlektyèl mwen yo. Nou pran vèsè n ka tòde yo, men vèsè sa yo nou kite yo. Bondye di li kreye lòm. M pa janm te wè l di li kreye blan. Li kreye lòm à son image et à sa ressemblance. Li pa di l kreye blan. Li kreye lòm e l renmen lòm. So, e se un Dieu de la diversité. Ou pap di m se pa Bondye ki kreye tout koulè. Piske si nou gade latè, si nou gade tout sa ki antoure nou, li pa gen, yo pa janm inifòm. Pa gen anyen ki inifòm. Bondye pa janm kreye anyen inifòm. So, dayè m gen enpresyon Bondye se yon Bondye ki deteste la monotonie. Li se yon Bondye de la diversité. Divèsifikasyon, Sa sanble se, paske pou Bondye moutre tout panopli kapasite l, syans, pwisans, tout pwisans li, li fè tout bagay yon koulè, li fè tout bagay diferan, pa gen youn ki sanble a lòt. Gade bèt yo. Ou pral pran des espèces ki de la menm famille, men gade kòman yo ye. Yo ou wè yo menm fanmi an, men youn pa sanble a lòt, koulè diferan, etc. Se menm jan tou Bondye di l kreye lòm, li kreye lòm. So, toutes les couleurs yo derive de la création de Dieu. So, Bondye pa t kreye blan. Kounya la, yon nèg ap vin di m labib se labib blan. M pa janm wè kote labib se labib blan, paske premyèman, Bib sa soti nan yon nasyon ki pa yon nasyon blanch. So nasyon menm n ap pale, nou di la nation d'Israël, nasyon d'Israël pa yon nasyon blan. So Bib lan soti orijin li, oubyen peyi kote vrèman Bib lan li ekri par des juifs qui ne se sont pas des blancs. Les juifs pa blan. Men tou, Labib kòmanse ekri odela de la nesans de kontinan oksidanto sa n ap pale m yo. So Labib la avan, Labib la avan les occidentaux. Kounye a la, poukisa nou pral di m se oksidanto yo ki vin avèk Bib? Alòske Moyiz nan Som 90 pral raple nou kòman lakreyasyon te ye. Som 90 de Moïse se yon enspirasyon divin, piske lòm pa t ap konn kote l soti, si Bondye pa t di lòm. Paske si w gen yon pitit ou la, si w pa di pitit ou kilè l te fèt, ki jou l te fèt, kòman l ap fè konn nesans li? Si w pa di l nan ki peyi l te fèt, kòman l ap fè konn ki nasyonalite l? Si w pa di l ki dat li te fèt, kòman l ap fè konn dat de nesans li pou l fete anivèsè l? So, il fallait que Dieu te di lòm, men kòman w te fè fèt, Men kijan w te fèt, men kòman m te kreye w. Se Dieu qui l'a révélé. So, li ale o delà de nasyon, men nasyon oksidanto sa n ap pale m yo la. Se lòt jou la wi oksidan vini. Les oksidan yo egziste lòt jou la. E tout les grandes puissances ki te egziste avan les oksidan. Kounye a nou, lè yon nèg ap di m konsa se oksidan ki vin avèk bib la. De kisa w ap pale m la? Oksidan, li, lè w ap pale de oksidan ou vle fè alizyon avèk Lèzetazini e le Kanada pou Lamerik epi sèten peyi de Lewòp. Se pa tout peyi ewopeyen yo non. Nou pa konsidere tout kòm oksidan. Sèten peyi d'Europe, se yo menm nou gade kòm oksidan. Kounye a kilè nasyon sa yo vin la? Men lòt jou la, apre sivilizasyon womèn nan. Apre women yo, e lòt jou la. Kounye a nou pa pral di m ke Wòm tou te nan labib paske les Romains, ils ont persécuté les chrétiens. Yo te ap pèsekite legliz, yo te tiye kretyen yo par des milliers, les chrétiens ont été des martyrs. Alò sivilizasyon womèn nan, li te vle elimine legliz la. Erezman, Jezi Kris menm a su byen dire que je bâtirai mon église et que même les séjours des morts ne prévaudront point contre elle. Sa vle di, bon, Jezi Kris te gentan di, pa gen okenn otorite, pwisans, anyen pa ka detwi legliz la. Bon pou nou zot ayisyen legliz ta dwe detwi deja hein. Nou ta gentan fini avèk legliz. Men malerezman fòm di nou depi 2000 ans lèzòm fè tout sa yo konnen pou yo te ka detwi legliz. Legliz pase tout pèsekisyon. On bagay ou imajine son bagay ki senp, on grenn nèg vini li rele 12 nèg, 12 grenn nèg ki soti nan pwofesyon diferan, 12 grenn nèg ki pa t menm zanmi, 12 grenn nèg ki pa t aliye, epi vwala 12 grenn nèg sa yo, jodi an, fè ke enstitisyon sa a rete, e malgre tout sa nèg fè, malgre tout sa nèg di, men w pa ka rive detwi legliz lan. Ou p ap ka kraze legliz de Jezi Kris lan. Ke w di ou vle rele m yon moun k ap sèvi, k ap sèvi nan ki di l kretyen ou vle rele l yon moun ki alyene men sa pa ka fè legliz la anyen pou sa. Menm lè nou tout kretyen, menm lè tout ayisyen ta kite le krisyanis nou vin al vodou. Nou vin al nan vodou men sa pa ka fè legliz de Jezi Kris la pa kontinye egziste. Alò, cette tension qui existait entre la foi e lidantite nasyonal. Se yon doub eritaj. Haïti porte deux âmes, celle de la liberté héritée de 1804 et celle du christianisme institutionnel venu d'Europe. Se bagay sa k pral kreye tansyon an. Jodi an, nou vle moutre w ke tansyon ki egziste a, chòk sa a, li pa gen rezon dèt li. Piske nou klè, legliz a ete mal itilize, legliz pa t on zouti pou te soumèt moun nan esklavaj, men c'est un Dieu libérateur, un Dieu qui prône la liberté à tous. Li pa ka on Bondye k ap pwone libète à tous, pa ka on Bondye k ap fè moun tonbe nan esklavaj. E sa pral kreye jodi an tansyon sa, eksplike poutèt kisa Ayisyen yo ap vasiye ant de pòl. Il y a, premièrement, le rejet de la religion imposée par les anciens oppresseurs. Anpil moun vle rejte relijyon kretyèn nan. Mwen menm tou, m pa nan la relijyon, m toujou di moun sa, m pa nan la relijyon. Paske m pa wè okenn kote Kris te mande m pou m relijye. Dayè, relijye yo te tèlman ipokrit. E se sa menm nou wè avèk la relijyon ki te, nèg yo vini avèk relijyon epi yo moutre ke Bondye se yon Bondye ki ap sèvi, ki ap pran moun mete anba esklavaj. Se de lipokrizi. Pendant longtemps, être vrai chrétien signifiait rejeter tout ce qui venait de la culture haïtienne, langue créole, vodou, rite traditionnel. Cela a créé une fracture sociale et identitaire. Enben, pou yon seri de moun, èt kretyen se de-haïtianiser. Se fè tèt ou pa ayisyen ankò. Sa vle di depi w di w kretyen, ou pa ayisyen. Jodi a m wè sou rezo sosyo se sa. E yo menm gen tandans a menm pouchase lè kretyen. Jodi a la depi w kretyen sou rezo sosyo pito w pa menm pale menm, pito w pa ta di anyen, pito w pa antre nan pawòl menm ayisyen. Depi yon kretyen pale, se kòmsi nou zot kretyen nous avons rejeté Dessalines. Alòske Dessalines pou kont pa l li t ap pwone, li t ap pwone le christianisme. Dessalines marye anndan legliz. Bon kounye a pou w di m konsa si mwen m anndan legliz m rejte Dessalines. Se du non sens. Dessalines pran, li kouwone anperè anndan legliz. Poukisa se prèt relijye l te voye chache pou l te kouwone tèt li kòm anperè? Alòske les prêtres des vodou te toujou egziste. Poukisa l pa t nan espas, al nan espas vodou? Kounye a w di m konsa, si mwen menm mwen pa nan Desa, si m se Ayisyen, se kòmsi, si m Ayisyen kretyen, se kòmsi m rejte Desalin. Non, je ne rejette pas Dessalines. Dessalines se chè de libète a, okontrè, Dessalines pou mwen menm an kèlke sòt te resevwa yon pati nan lespri Jezi Kris te ap di an, paske li di l'Esprit du Seigneur est sur moi, car il m'a oint pour apporter la liberté aux captifs. So Dessalines te resevwa yon pati nan lespri Jezi Kris lan, se apati de sela Dessalines pral pote libète ba nou. Se Bondye menm ki te enspire Dessalines. So, je ne rejette pas Dessalines en me faisant chrétien. M pa rejte Dessalines, okontrè, mwen kore Dessalines avèk pratik li yo, piske Dessalines pou kont pa l, li t ap pratike le christianisme. Sepandan, mwen pa dedwane tou non legliz katolik avèk pratik li yo. E menm legliz pwotestan jodi a, gen anpil, m ap gade anpil legliz pwotestan, jodi a de pastè, y ap itilize legliz, y ap itilize lafwa e linyorans pou yo eksplwate moun. Pastè, gen de pastè k kontinye fè l menm jan an, yo pa mete soumèt moun nan esklavaj, men lè w gade yon seri de pawòl nèg yo ap di, se kòm rann pèp la esklav. Rann pèp la esklav se avegle yon pèp, lè w pran yon pèp ou avegle l, ou fè l pa ka konn laverite. Se yon pèp ki asijeti. Alò, mwen kwè, mwen kwè ke la relijyon pwotestan pa gen anyen pou l wè an rapò avèk soudevlopman Ayiti. Mwen renmen di sa, chak fwa mwen wè de entelektyèl ap pran, jodi a pran, sitou pran legliz. E yo pi amè kont legliz menm, legliz pwotestan ke legliz katolik. Jodi a la menm, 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 bagay la menm, menm, kont legliz pwotestan, m gade m wè pifò jèn entelektyèl ayisyen yo, yo amè kont legliz pwotestan anpil. Legliz katolik fè nou plis mal, men w ap wè se a legliz pwotestan menm, e sitou anpil ladan yo m wè se pitit legliz pwotestan, manman yo te kretyen, manman yo te pwotestan, e sètèn fwa yo pa menm mande manman yo non, manman yo sanble pa rakonte yo istwa kòman yo fè pou yo la, en. E jodi a se yo menm ki pi gwo ènmi legliz. M pa gen okenn pwoblèm yon moun fè chwa l. Mwen menm m toujou di sa, m respekte chwa yon moun. Moun nan chwazi pou l pa kretyen, li chwazi pou l vodouyizan, li chwazi pou l mizilman, sa se son afè. Kesyon lafwa pa gen okenn rapò avèk sa yon moun pral di m devlopman oubyen pa devlopman. Sa se de linyorans. Pa gen okenn rapò. Kesyon legliz, se legliz ki di, se legliz ki dat. Chak fwa nou fè sa, mwen di nou dedwane mesye politisyen yo, nou bay yon espas pou yo eskize tèt yo. An politik sa n ap mennen Ayiti an la, sa n ap fè la kòm peyi mesye nou te bezwen peyi devlope avèk sa n ap fè la a. Gade, gade, regardez donc les 7 membres, les 9 membres de enstitisyon sa yo rele CPT a mesye. An nou te bezwen yon peyi devlope avèk pratik sa yo. Mwen poko janm konnen te gon pastè ki te dirije legliz e te dirije Ayiti. Bon, alòske nou fè m konprann se legliz ki lakoz. Men non legliz pa lakoz anyen. Gen yon vid enstitisyonèl ki fè yon seri de vrèman ki fè yon seri de pastè pwofite de vid enstitisyonèl la pou yo eksplwate sèten moun. Men ki a kreye se vid se leta wi. Se leta ki te dwe bay le ton wi. N ap pale de kesyon de jèn tout tan fè moun y al fè jèn. Ou konnen men pandan se tan mesye pastè yo, yo rann leta yon bèl sèvis wi. Menm lè se pa t sa l te dwe ye non. Men tout moun yo pran yo foure nan jèn yo omwens nou di tèt nou menm lè yo pa ka devlope, yo pa ka gen kòb, men omwens mesye sa yo pa pral nan gang. Yo pap tonbe dan la delenkans juvenil. So legliz rann peyi a yon gwo sèvis. Piske gen vid sa leta kreye. Leta kite. Leta kite vid la. Sa l te dwe ye. Jèn nan t ap leve, li te dwe jwenn leta mete lekòl pou li pou l t ale. Li te dwe jwenn leta mete travay pou li. Li te dwe al travay, kounye a si l t ap travay, li pa t ap gen tan pou l al nan tout jèn 6 pou 6, 12 pou 12, 24 sou 24 sa yo. So tout tan sa l al pase a, se yon kote l ale omwens li jwenn yon kote pou l, se menm yon terapi pou l fè pase mizè l. Kiyès ki endwi l nan mizè sa? Se nou menm wi, se menm leta, menm elit yo. Elit entèlektyèl la, elit politik la, elit ekonomik lan. Se 3 elit sa yo wi ki mete mal Ayiti a, ki mete Ayiti nan sa l ye la a. Jodi a nou pa wont n ap di se legliz. N ap dedwane mesye politisyen yo, n ap ba yo eskiz, epi n ap di se legliz. Men vrèman nou pran moun legliz pou moun sòt. Sa li pou n ta dakò pou m ap swiv sa, m ap swiv la la epi pou nou di m se legliz ki mete Ayiti kote li la? Leta kolekte dè taks. Bon omwens nou menm ki pa legliz bon nou jwenn nan taks ki kolekte a. Paske lè peyi a t ap mache, leta finanse kanaval chak ane pou nou. On mwa banbòch, tèt chaje, dè santèn de milyon de goud ke mwa menm, kòm kretyen, je kontribye. E tou lè kretyen Dayiti kontribye nan taks leta a, e leta pran n pandan 1 mwa, li kreye banbòch pou nou, en. Pandan yon lòt mwa, li pral pran pou l kreye, pou l mete rara nan tout peyi, nan tout komin ki gen tradisyon rara yo. Leta bay kòb. Mais qu'est-ce qui revient à l'église? Sa kretyen pwotestan yo jwenn, je ne parle pas des catholiques. Legliz katolik te toujou privilejye, se la religion d'Etat, li gen tout privilèj li, li gen tout sesi sela l. Men sa legliz pwotestan jwenn, mwen menm kòm kretyen pwotestan, e kretyen evanjelik, sa m jwenn? Kisa leta bay nan kòb sa a, nan kòb leta ap mete pou anbòch, pou dis, pou dat, èske gen yon pwogram legliz pwotestan leta finanse pa ane? Les écoles des églises protestantes, kisa yo jwenn? Alòske se lekòl sa yo ki anpil nan nou jodi a la ki, se lekòl sa yo ki degoche nou, ki dedwate nou, ki fè jodi a nou ka ale nan fakilte, ki fè jodi a nou kapab reflechi. Se pa yon mal pou nou ka reflechi. Men, sepandan, mwen gen pwoblèm avèk nou paske nou ap ere dans le mauvais sens, puisque n ap di se legliz ki lakoz, alòske vous regardez vos politiciens, ce qui, le mal qu'ils ont fait à ce pays. Ann ale de, nan 200 konbyen ane nou gen la endepandans lan? A kèl ane nou te wè leta ayisyen t ap mennen peyi a pou jodi a pou nou te gen yon peyi devlope? Nan ki ane? Ki sa k te byen? Ou genyen 2 referans. Ou genyen sèlman pou di Desalin. Apre sa, nou tann 100 konbyen ane ankò pou n di gon lòt prezidan ki petèt te fè kèlke choz, se te estime. 4 an sèlman. Ou konprann? 2 referans sèlman. E se paske pami diri ti wòch, non pami lèzavèg lèbòy son wa. Men si w ap pran devlopman vrèman vre, ki devlopman? Kisa chèf deta nou yo, ces gens qui nous ont dirigés pendant tout ane sa yo, kisa yo te fè pou ke peyi a te devlope? Pou ke legliz, legliz te dwe nan peyi a, pou l te jwenn yon leta fò, yon leta ki konstwi enstitisyon yo, ki regilarize enstitisyon yo, e ke yon seri de nèg pa t ap menm vin pastè jodi a, Paske gen yon bann izipatè, yon bann enpostè la jodi a, m wè ki vin pastè, je me suis demandé kòman nèg sa yo di rele tèt yo pastè. E se vid leta a wi ki lakoz menm dezòd, se dans l'anarchie. Se yon pèp ki ap patoje dans l'anarchie. Kretyen yo touye nan menm anachi an yo leve. Kretyen yo pa tap janm ka miyò. Pastè yo e sak fè yo pastè woy woy konsa. Mwen yon bann pastè woy woy, paske e nan menm anachi an grandi yo nan ki sosyete yo grandi. An yo viv nan sosyete ayisyèn nan, yo grandi nan sosyete ayisyèn nan, epi nou tap tann pou yo te pi bon pastè? Ki pastè pou sosyete ayisyèn nan ta pral bay? Kiyès ki grandi yo? Men nan sosyete ayisyèn nan. Nan tout anachi yo grandi. Se nòmal lè y ale anndan legliz, y al fè tout deriv yo, y al repwodui ce qu'ils ont vu, ce qu'ils ont vécu nan sosyete ayisyèn nan. Lekòl yo, e sa yo wè. E anachi an. E se menm bagay sa ki al renye anndan legliz lan. Les chrétiens haïtiens, d'où viennent-ils? Ils viennent de la société haïtienne. Ebyen ki kretyen pou yo ta ye? So nou di e legliz, non men e pa legliz. Okontrè legliz antre, legliz ki pat dwe rantre. Legliz, sa m toujou di, legliz pat dwe rantre nan bagay sa yo, puisque nous avons la vérité, nous avons la Bible comme la source de vérité. Yon bann pastè ki rantre nan magouy, nan vòlò, nan tout yon seri de bagay y ap repwoche nou, e se vre nou fè yo, paske mwen menm mwen te Ayiti, mwen konn anpil nan nou, nou fè yo vre, sa yo di nou yo. Anpil ladan yo. Pa tout. Nou fè yo. M gen anpil repwòch pou nou. M konnen, m konn anpil ladan yo k ap fè move bagay. Menm jan a chèf de gang yo. Menm jan a prèt vodou yo. Men sa sèlman, mwen gen pwoblèm avèk mesye k ap fè analiz yo. Paske jodi an mwen gade m wè y ap denonse tout deriv pastè yo. Alòske, nou kite epi n ap pwone le vodou. Se kòmsi vodou sen nan malè peyi sa. Alòske tout jèn gason mwen konnen ki mouri nan peyi sa, tout valè mwen konnen yo detwi avèk maji. Kounye a nou pral di m se sòselri. Mesye sispann avèk bagay sa. Pa gen okenn diferans. M pa kwè nou, nou, yo poko janm dekante l pou yo di kiyès ki chèf vodou, kiyès ki chèf sòsye. Se menm chèf vodou an, se menm li menm ki ap ki ap pratike sòselri a. Kay menm gangan y ale pou tretman an, se menm kay menm gangan sa ki bay poud la, se li k bay lougawou a pren an, se li k bay mesye bandi yo pren an, se menm yo menm. Pa gen okenn dekantasyon k fèt. Yo pa separe, mesye. Pa di m se sòselri. Se menm nou menm nan. M pa janm wè n ap kritike l. O, si byen ke m konn wè yo di yon bagay sou rezo sosyo, yo di, vin bay non malfektè ou gen bò lakay ou yo. Pa gon nèg ki ka site non non. Alòske kou yo di pastè, nou vide sou pastè yo. E vre mesye pastè yo pa respekte tèt yo, e nou se sak fè nou ka site non yo konsa, nou ka vide sou yo. Men nou wè ke nou ka vide sou yo, anyen mal pa ka rive nou, alò nou pa ka site non malfektè bò lakay nou. Paske nou konnen si n site non malfektè bò lakay nou, nou tèt aletranje y ap dejwe nou. Alòske nou fè kòmsi pati sa a, li pa anyen nan mal peyi Dayiti a. Mal, malè peyi Dayiti a, se kòmsi vodou pa regle anyen ladan l. Alòske tout nèg ki prale nan palè, tout nèg ki prale nan yon ministè, sa l al fè, se ka al ka yon gangan, benyen, tout mesye palmantè nou, tout se vodouyizan, tout se gangan. E se menm yo menm ki vodouyizan, menm yo menm ki gangan, se yo k pral dilapide les fonds de l'Etat. Se yo k pral piye les fonds de l'Etat. Or, nou di se legliz. E si nou pran d'autres pays, Sendomeng, se pa katolik ki ap domine kòm relijyon. Sendomeng pa osi des Africains kòm nou. Pa gade pou Dominiken yo jan nou wè yo a, paske yo gen rasin, yo se pèp miks yo ye, yo gen rasin afrikèn nan nan yo menm tou. Ebyen e pa katolik yo ye, yo pratike, bon gen kanmenm moun ki pratike ti bagay vodouyizan yo bay, men sa fè yo pa nan eta yo, pa kote yo ye a. Lorsque leta ayisyen va vle fè yon peyi, les élites, pa leta ayisyen sèlman, paske leta sèlman pou kont pa l pa ka konstwi yon peyi, se elit yo, elit ekonomik, elit entèlèktyèl, se yo menm ki chapante pèp la, ki di men ki sosyete nou vle, men ki pèp nou vle. Se responsablite yo. Lè yo va fè sa, nou pral wè, menm lè tout moun te nan relijyon yo vle, peyi ap devlope. Ka relijyon gen rapò avèk lafwa, devlopman gen rapò avèk lasyans. Mesye, peyi a pa ka jete syans. Kisa peyi a ap fè la pa rapò avèk syans? Dayè, yon nèg mèt soti deyò nan pi gwo inivèsite ki gen, pa egzanp, Harvard nou gen la Ozetazini. Nèg la mèt soti nan Harvard, l al ann Ayiti, pa gen anyen kòm bagay li te aprann nan Harvard ki ka pratike ann Ayiti. Etzer Emile te di l dènyèman an. Pa gen okenn teyori ekonomik ou konnen ou ka mete an pratik ann Ayiti paske pa Ayiti a se yon anachi total. So, il faut que Leta regilarize. Il faut que nou genyen yon Leta regalyen, regalyen, yon Leta regalyen pou regilarize lèzenstitisyon, pou redinamize yo, restriktire yo, refonde nasyon an, redizay ki moun n ap bay, redizay sosyete a, epi n ap pral wè, n ap pral wè. Menm lè moun ap priye jan yo te vle priye, n ap gen yon meyè peyi. So, legliz pa gen anyen an rapò avèk move sa nou ye jodi an. Se pa legliz ki mete nou nan sa nou ye a. Se leta, se elit yo. Kounye a legliz jwenn yon espas li pase tou, la nature a horreur du vide. Lè leta pa fè sa pou l fè a, ebyen moun yo, y ale kote pou y ale. Chak moun lage kò yo, nèg ki pa al legliz yo, yo pase tan yo ap jwe domino. Ki nèg la ki te an Ayiti, ou pa konn fè yon jounen nan yon jwèt domino, nan yon jwèt kat? Oubyen nan yon jwèt kanmenm? Pandan tan sa yo, lòt peyi se devlope y ap devlope wi. M souvan renmen di sa, m te elèv lise. Lè nou te nan lise, nan peryòd nou te nan lise, pifò ane a ou pa gen pwofesè non. Lè nou pa gen pwofesè sa yo, lòt pèp yo, se nan laboratwa yo ye wi. Se nòmal wi jodi a la y ap fè machin, y ap fè avyon, y ap fè AI, y ap fè dwòn, y ap fè tout kalte bagay. Nou menm kisa n ap bay? Paske se anba yon pye bwa wi nou te konn al chita. Epi kòm elèv, degaje nou travay. E aprè bat matematik la, bat fizik la, bat chimi an. Epi al konpoze san pwofesè. Nou gaspiye tan nou. Tan yo pa itil nou anyen, se pa legliz. Moun k al legliz yo jis al chache yon espas terapi. Se menm kretyen ayisyen sa yo m wè, lè yo vini Ozetazini, yo pa gen tan pou y al legliz non. Yo gen 3 djòb. So, si legliz te ka kenbe yo vrèman vre, lè yo vini Ozetazini ou t ap wè legliz toujou kenbe yo nan menm sitiyasyon an. Nou te di e zonbi yo ye anba, e pa vre. Yo pa t janm zonbi paske yo pa t jwenn anyen pou yo te fè. Yo pran legliz la kòm yon lye terapetik. Genyen tou te pran l kòm on wazif, on lye wazif, pou y al nan wazifte. Paske yo pa t jwenn anyen pou yo fè. Olye vrèman vre y al nan vòlò, y al nan madanm moun, y al nan yon seri de bagay, yo al foure tèt yo anndan legliz. Ebyen, kou yo vini Ozetazini, sa nou wè k pase? Menm kretyen sa yo nan de twa djòb. Menm legliz yo pa ale ankò. Anpil ladan yo pa al legliz ankò. Anpil ladan yo jodi a yo menm wi k ap banalize legliz, k ap choute sou legliz la. Ou konprann? Paske yo gen djòb jodi a. So, se sa k fè yo te konn al legliz konsa ann Ayiti? Paske yo pa t gen djòb. Yo pa t jwenn anyen pou yo te fè. Alò, nou pa vle di ke legliz pa kontribye, li pa pot kontribisyon pa l tou nan malè nou. Mwen menm mwen la, j'ai vu des églises, des pasteurs, des dirigeants ki ap eksplwate des jeunes moun. E mwen menm si se n'était-ce pas mes parents, yo t ap eksplwate m tou, kòm jèn moun ki te leve anndan legliz. M t ap sibi menm eksplwatasyon yo tou, piske Leta pa t fè sa pou l te fè a. Li te bay espas la. Espas la, yo pwofite l menm jan e tout nèg ki anba ap pwofite, gangan yo ap pwofite tou. Gangan yo pwofite, yo kouche jèn fanm, yo mete 50 madanm, yo fè tout sa k pa t dwe fèt nan yon sosyete. Alò, bagay sa yo, legliz pa responsab. Mwen menm lè m ap pale de devlopman, j'ai vu la foi. E kòm yon moun ki kretyen, mwen kwè nan syans. Lè m ap pale de devlopman, m pa pale pa lafwa. M ap pale de espirityalite, mwen wè lafwa. Men lè m ap pale de devlopman, mwen wè syans. Malerezman, chans m petèt pa t genyen paske peyi m pa t ban m chans sa. Men, an menm tan m ap ansenye pitit mwen pou l kretyen, men se an menm tan mwen ankadre l pou l vini yon òm de syans ki ap ede konstwi limanite. Anpil nan nou ap fè menm bagay la tou. So, ann sispann chache pretèks. Ann sispann chache pretèks. Ou kapab kretyen e an menm tan ou se yon Ayisyen. Ou kapab yon Ayisyen ou kretyen. Ou kapab yon Ayisyen tou ou pa kretyen. Se depann de ou menm, ou fè chwa w. E nou chak lib pou nou fè chwa nou. Nan kesyon lafwa, tout moun gen libète. Tout moun, pèsòn moun pa dwe kontrenn yon moun sou oken pretèks kisa pou l pratike nan lafwa. Tout moun gen libète yo, tout moun gen chwa yo. Ou fè chwa w, je le respecte. M respekte w a sa w ye a, a sa w kwè a. Mwen menm mwen fè chwa m tou, ou dwe m respè a tou wi. M te kontan avèk nou, nou rive nan moman pou n ale. Fòk nou ale, pawòl yo bèl, yo anpil, men fòk nou ale. Babay tout moun, Bondye beni nou, m swete nou pase bòn semèn sou pwoteksyon Bondye. N ap rewè samdi pou yon lòt cho ki pi cho ankò. Babay tout moun.